Bonjou, kòman ou ye? Èske w te konnen sèl grenn pasaje nwa ki te nan bato Titanic lè l te koule a, se te yon Ayisyen? Si w pa t konnen, pran ti chèz ba w, m vin eksplike w. Joseph Philippe Lemercier Laroche te fèt nan lakou Kap Ayisyen nan dat ki te 26 me 1886. Li se te yon enjenyè ki te diplome nan inivèsite an Frans e li se te sèl pasaje nwa ki te abò Titanic lè li te koule nan lannwit 14 pou leve 15 avril nan lane 1912. Li te fèt nan yon fanmi ki te ase gen mwayen nan Kap Ayisyen e tou li se te kouzen ansyen prezidan ayisyen Cincinnatus Leconte. Joseph se yon moun ki te entèlijan anpil lekòl. Se konsa, a laj de 15 an, li te antre an Frans nan lide pou l te ka al pousib etid li. Se la li t ap al etidye enjenyè. Aprè li te fini avèk etid enjenyè li, li te gen chans travay nan metwo parizyen an, selon sa jounalis ki rele Serge Billy rapòte nan istwa. Joseph Laroche te menm patisipe nan reyalizasyon lin 12 ki nan metwo parizyen an nan peyi Lafrans. Selon sa istwa rakonte, Joseph se te yon moun ki te enstwi anpil, li te entèlijan lekòl, li te pale plizyè lang tankou kreyòl ayisyen, fransè, anglè ak divès lòt. Li te vin arive marye ak yon blan fransèz ki te rele Juliette Lafargue ki se te pitit yon gwo machann diven ki te nan vil Villejuif nan peyi Lafrans. Joseph avèk madanm li te genyen 3 timoun. 2 pitit fi ke l te rele Simone epi Louise, epi te gen yon pitit gason ki te fèt apre lanmò Joseph, madanm nan te rele Joseph Junior pou te ka rann omaj a mari li ki te mouri nan bato Titanic la. Kèk tan apre Joseph te fin marye avèk madanm li, li te vin ap resevwa yon pakèt menas, lavi li te vin trè konplike, paske nan epòk sa a, yo pa t aksepte maryaj nwa ansanm avèk blan. Li te menm vin arive pèdi travay li pou rezon sa a, e li pa t kapab jwenn lòt travay ankò pou l te kapab pran swen fanmi li jan sa ta sipoze fèt. Nan moman konplike yo, papa madanm Joseph ki te gen mwayen, jan m te di l nan videyo a, li se te yon gwo machann diven, li te konn bay Joseph kèk ti koudmen pou l te kab pran swen fanmi li. Men, sa pa t janm sifizan. Joseph te toujou ap chèche jwenn lòt travay. Li te menm ap chèche ann Ayiti. E se konsa, genyen kouzen li ki te vin monte prezidan ann Ayiti, ansyen prezidan Cincinnatus Leconte, ki te vin pwopoze Joseph yon òf travay pou l te ka vin ansenye matematik nan lekòl ann Ayiti. Joseph te kontan, li te aksepte òf la toutswit. Se konsa, manman Joseph te deside achte tikè byen chè nan premye klas nan yon gwo bato ki te rele Pakbo Lafrans ki te konn fè trajè Lafrans Florida. Aprè tikè vwayaj la te fin achte nan bato Pakbo Lafrans, Joseph te vin aprann ke yo pa t ap ka manje nan espas ki te rezève pou sa avèk timoun yo akoz ke timoun yo te minè. Se konsa, Joseph te vin chanje biyè yo nan bato Titanic ki te fenk konstwi, ki te ap fè menm trajè a, kidonk Lafrans a Florida. Se te konsa, jou ki te 10 avril 1912 la, Joseph avèk tout fanmiy li te monte bato Titanic avèk entansyon pou yo te ale Florida, epi aprè y ap pran yon lòt bato pou mennen yo ann Ayiti. Ankò yon fwa, nan bato a, bagay yo pa t fasil ditou pou Joseph, paske tout moun t ap gade li mal, tout moun t ap fè l sibi diskriminasyon. akoz yo pa t apwouve relasyon Joseph te gen avèk madanm li ki se yon blan. Paske alepòk, jan m di l deja, relasyon nwa avèk blan, se pa t yon bagay moun yo te apresye ditou. Sa te koz ke Joseph te sibi anpil diskriminasyon nan men lòt pasaje e tou nan men manm ekipaj bato Titanic lan. Malerezman, nan lannwit 14 pou rive 15 avril 1912, jan nou tout te konnen l atravè listwa e osi atravè fim ki monte pou sa, bato Titanic lan ta pral koule. E konsa, Joseph te plase madanm li avèk 2 pitit li yo nan yon kannòt sovtaj ki te la pou sa, ki ta prale an direksyon de New York. Epi li di yo, nan pwochen ki prale a, l ap monte l pou li kapab al rejwenn yo. Lè madanm Joseph ak timoun yo te vin rive New York sen e sof, yo vin rann kont ke Joseph p ap vini aprè plizyè jou, yo vin deside anile vwayaj ann Ayiti a e yo retounen an Frans. Se konsa, kèk mwa aprè, li vin akouche twazyèm pitit gason li aprè lanmò Joseph, ke l te vin rele Joseph Junior, yon fason pou l te kapab onore memwa dèfen mari li. Tankou jan sa souvan fèt, Joseph Larose, etanke yon moun nwa, pase konplètman inapèsi nan istwa Titanic la. Se sa k fè, ou menm, antanke Ayisyen, antanke yon moun nwa, a chak fwa w ap li istwa Titanic la, oubyen w ap gade fim nan, toujou sonje ke sèl grenn nwa ki te mouri pami pasaje Titanic yo, se te yon Ayisyen natif natal e li te rele Joseph Laroche, se te moun Kap Ayisyen. Se la videyo a fini, n ap di w mèsi paske w te rete gade, e n ap mande w si w poko fè sa pou w abòne, epi pa bliye pataje epi kòmante. Mèsi, n ap kwaze nan pwochen videyo.